Ti Plisin, ti pye sal, vini m pale nou. Flètilman. Men mwen, man. Vin non, manman nou bezwen fon ti pale avèk nou. Manman m gen lapresi ba nou kòb ti pye sal. Bon, kote m jwenn ak kòb la timoun? Men ou pa janm gen kòb epi kòb ou toujou sere byen di anba tèt ou. Timoun, mwen se manman nou. Raseta se papa nou. Kidonk, nou se granmoun kay la. Nou konnen sa wi man. Nou sipoze mache sou lòd granmoun nou. E n sipoze pran nou kòm modèl sitou. Sa w ap di nou la man? Kisa ki modèl la man? Pou nou mache sou menm liy avèk nou. Dakò? M konprann wi ti pye sal, sa vle di sa n leve n jwenn manman n a papa n ap fè, se yo n ap fè tou. Wi se sa wi, fò n fè bonè yo. Bravo pitit mwen. M fyè de nou. Nou fyè de ou tou wi man. Ti Plisi ou menm ou se tifi, ou sipoze kopye sou mwen kòm modèl ou. Wi man. Ti pye sal antanke ti gason, li sipoze kopye sou papa l e l chwazi l kòm modèl li. E fò ta ban m menm kantite manje ou konn bay paran m yo. Pafwa vant mwen pa menm plen menm ou leve tout chodyè a ba li. Ebyen ti pye sal, se timoun ou ye. M sipoze ba w manje antanke timoun? Sa vle di vant timoun pa dwe plen. Ou te tande sa manman m di nou an wi ti Plisin, fò n pran yo tankou modèl nou. Wi, m dakò wi ak sa l di a, ou pa dakò ou menm? Kòman m ta fè pa dakò a? Bon dakò epi mwen pou m pa ta dakò? An, e sa m ta di tou? Ebyen si w dakò, ann kòmanse depi kounya non. Kisa n ap kòmanse a? W ap renmen avè m epi mwen m ap renmen avè w tou. E m pa t gentan di w m renmen w deja? Sa w gen w cho a? An, m te panse e pa t pou tout bon. Ka wè li. Avan yè pandan m al ka kòmè madan Raseta m al dè yon ti pye epis. Ki diskisyon w konnen m tande y ap fè? Kisa k pase ou poko di m anyen non? Ta sanble frè ak sè yo ap viv ansanm. An, kòman sa? Te kwè se ansanm yo te toujou ye? Yo pa t janm deparye yo? Non monchè, sa w ap di konsa? Youn fè bagay ak lòt mete ti koulout nan ti chouchoun wi. Sa w di mwen? Piga se kèk dyab bitasyon non. A, m pa kwè se dyab bitasyon. Men, èske se lespri yo pa genyen? Te kwè se frè a sè yo ye epi pou y ap kouche youn ak lòt? Paran yo k pa pran responsablite yo, lage timoun yo twò lib nan kay la. Paran yo k pa pran responsablite yo, lage timoun yo twò lib nan kay la. Ebyen, vin pale w non, vin pale. Sa w konnen k pase? Depi lòtrejou m ap swiv yo nan kay la la, yo genlè pa byen. Wi, m dakò, men se de timoun yo ye. Lè pou yo antann yo, y ap antann yo. Antoulèka m pa kwè, paske ti pye sal s on ti gason k gen anpil rankin. Depi w wè l pa byen avè w, l pa byen avè w nèt. Bon, antouka. Ti Plisin, vin ak tout ti pye sal. Plètilman. Wi, plètilman. Sa k pase m wè nou tou de a byen move. M pa gen anyen non manman. E ou menm ti pye sal, kisa k pase? Mwen menm nan m pa gen san pou tifi sa nan kay la la non mwen menm nan. M gen san pou ou mwen menm m pa konn poukisa manman pa bay yon moun non. Po poul. Tanpri wi silvouplè nan vye bout kay mwen an. Ou panse m t ap pè pale avè w tou mwen menm? Antouka na degaje nou, m ap vini. Manman papa m pati kounya wi ti Plisin. Manman papa m pati kounya wi ti Plisin. Ki mele m, sa pou m fè pou sa? Ou bliye kisa nou te parye? Kite m nan wòl mwen tande, poukisa w pa al pran liv ou pito? Kisa m bay liv la regle m mwen, liv la e kèk manje l ye. Ebyen sa w fè avè m nan e manje l ye li menm? Kalalay la. Wi. Li pa manje, men l dous. Li dous pou ou, men l pa dous pou mwen mwen. E kòmsi w t ap janm di si l dous pou ou, ipokrit. Oh oh, kote w ap foure la ti pye sal? Ou pa wè l pa antre? Ebyen ranje kò w byen non an. Se nan tou bouden m w ap foure l la wi. Ebyen w pa wè e wè m pa wè ki bò. E men nou wi, kòman nou ye, kòman nou ye? Manman m ap pote w plent pou ti pye sal tande. Kisa ti pye sal? Manman m ap pote w plent pou ti pye sal tande. Kisa ti pye sal fè w? Te kwè manje w te kite pou mwen an ti pye sal ale l foure dwèt li ladann li manje pi fò. Oh, kòman sa ti pye sal? M pa t ba w manje pa w? Pa okipe l manman, e pa vre. Kilè m te foure dwèt mwen nan manje w la, soumoun? Avan m sòti la m kite manje pa nou chak sou tab la, ou pa gen dwa pou pran nan manje ti Plisin nan. Defo sa fò w kite l. Se konsa ti gason sa ye, depi yo met manje la pou moun li ale foure dwèt li ladan li. Humm, byen yo ta jwenn fò ap manje avè w. Se pou sa m bay nou chak yon asyèt pou moun ka konn kisa k pa w ak kisa k pa pa w. Grangou pa konn sa w ap di a man. Pwochèn fwa jou w fè sa ankò w ap wè m ap kase dwèt ou. Wi, kiyès sa? Uhmm, kisa w te di menm kòmè? Kòmè, pou m byen di w m bò isi a byen lontan. M te vin prete yon ti grenn sèl nan men w. Men, pandan ke m ap rapwoche m bò pòt la, m tande yon bougonnen andedan. Men, pandan m tande bougonnen an, m ap koute kisa k ap di. Men ta sanble se de timoun ou yo ki nan fè ti dezòd ansanm. Gade madanm, ou konn sa k pase? Gade madanm, ban m di w byen. Ou konn sa k pase? Sispann veye bouda pitit mwen tande. M pa mete w veye yo pou mwen. Oh. Ala gade avan m deplase la. M al lakay ou tout espre, m di w m ap kite Ti Pisin ansanm avè w. M konnen ke w p ap kapab. Men kòmè m te ka di w m pa kapab. Madanm ou pa t gen okenn rezon pou te twouve w nan kwen kay mwen an la. Omwen ou ta tann a 2 zè di maten ou ta vini. Kòmè, ou vle joure m lougawou? E w konnen. Manman, mwen gon bagay m anvi di w wi. Pale avè m pitit mwen. Pwomèt mwen ke w p ap bat mwen anplis w ap dakò. Ou pa ka di m sa Ti Plisin, paske m pa konn kisa pawòl la ye. Ebyen m p ap di w li ankò. Bon kisa pou m fè pou w la pitit? Oh oh. Mwen renmen ak Ti Pisal manmi. Kisa Ti Plisin? Rete. Men ou rele m la ou poko janm di m anyen. M pa kwè m ka esplike bagay sa. Ki bagay? Ou pa gen dwa pou kache m anyen. Si w gon bagay ki pa rete w byen, se nòmal pou w esplike m. Mesye dam ou yo ki plase nan kay la. Ki radòt sa w ap di m la a? Kòman plase a? Sa w tande a se sa. Kote yo? Rele yo pou mwen. Ti Plisin? Men mwen wi manman. Kote ti pye sal? Ti pye sal dèyè a wi. Al rele ti pye sal. Men nou wi. Men mwen wi man. Papa nou wi ki bezwen pale avèk nou. Di m non, Ti Plisin ak Ti Pye Sal. Kisa m tande k ap pase nan vye bout kay mwen la? Kisa l ye la pa? Ti Pye Sal. Plètil. Kisa Ti Plisin ye pou ou? Sè m li ye wi. E ou menm Ti Plisin? Kisa Ti Pye Sal ye pou ou? Mennaj mwen pa. Sa? Men ou rele m la ou poko janm di m anyen. M pa kwè m ka esplike bagay sa. Ki bagay? Ou pa gen dwa pou kache m anyen. Si w gon bagay ki pa rete w byen, se nòmal pou w esplike m. Mesye dam ou yo ki plase nan kay la. Ki radòt sa w ap di m la a? Kòman plase a? Sa w tande a se sa. Kote yo? Rele yo pou mwen. Ti Plisin? Men mwen wi manman. Kote ti pye sal? Ti pye sal dèyè a wi. Al rele ti pye sal. Men nou wi. Men mwen wi man. Papa nou wi ki bezwen pale avèk nou. Di m non, Ti Plisin ak Ti Pye Sal. Kisa m tande k ap pase nan vye bout kay mwen la? Kisa l ye la pa? Ti Pye Sal. Plètil. Kisa Ti Plisin ye pou ou? Sè m li ye wi. E ou menm Ti Plisin, kisa Ti Pye Sal ye pou ou? Mennaj mwen pa. Sa? E ou menm Ti Plisin, kisa Ti Pye Sal ye pou ou? Mennaj mwen pa. Sa? Kisa w pèmèt ou reponn mwen la Ti Plisin? W ap oblije aksepte wi paske mwen menm se chwa pa m. Gade kòman m pral avili nan bouch lasosyete mezanmi. Kay pa m nan wi pou simagri sa vin fèt. Hein? Bon, ou menm menm, kisa w di nan bagay sa antanke ou se manman? Oh, mwen menm kisa m pral di m pa ka kont desizyon yo. Sa w di, ou pa ka kont desizyon yo? Men non! Kidonk, ou dakò ke yo plase nan kay la? Hein? Kòm frè ak sè? Kisa k gen yo pa ka ansanm depi youn renmen lòt? Bon, mwen menm m poko janm sezi konsa. An, atò ou twouve ke yo ka renmen? Wi, gen plizyè rezon ki fè yo ka renmen. Ki rezon ki fè yo ka renmen la? Premye bagay, Youn gen lanmou pou lòt. Dezyèm bagay, yo pa gen rankin nan kè yo. E se bagay ki di wi lè w wè frè ak sè pa ka antann yo nan yon kay. Hum! M twouve w s on vye moun. Alò w konn sa k pase? M ap oblije kite kay la. Poukisa la menm ou oblije di w ap kite kay la? Pou m ta ret la, fò m pa ta wè youn nan nou devan je m. Bon, ou granmoun kay ou pou ou di w ap kite l. Se ou k konnen. Enben se tout bon. Bon, ou granmoun kay ou pou ou di w ap kite l. Se ou k konnen. Enben se tout bon. Ti Plisin, ou gèlè flimen dòz. Oh, poukisa w di sa? Tan w rete nan figi pa moun di gwòsè pawòl sa. M panse s on bagay serye ou t ap di a. Enben kounye a pa m kite kay la sou kont ou tou. Oh oh, zafè li sa m pa regle pou mwen. Enben l ap pi bon pou nou wi si l pa la. Si toulède te ka kite kay la ba nou l t ap pi bon. M pa t ap dakò. Fè sa. Enben kòman nou t ap fè kwit manje? Nou gen kòb, n ap travay. Manman pa m ap pran pòz yo a Ti Plisin, e pa yo menm ankò ki te di nou kisa pou nou fè? Moun sa yo genlè tèt yo pa dwat non Ti Pyesèl. Enben, si w wè sa, manman m genlè te flimen dòz lè l t ap pale avè nou an. Kote nou timoun, vini m pale nou non. Men nou wi man. Di m non, di mwen kisa k ap pase nou la? Èske se konnen n pa konnen se frè ak sè nou ye? Hein, esplike m non. Atò nou soti pou nou fè m wont nan mitan lasosyete la? Nou pa fè w wont non man. En, ou sonje kisa w te di nou, man? Kisa m te di nou? Manman, ou sonje w te di m se manman m ou ye, alò m sipoze pran w kòm modèl nan kay la? Wi, mwen te di sa. Ou sonje w te di pa m se modèl mwen tou, m sipoze pran l kòm modèl antanke gason nan kay la? Sa k ap pase konsa, Jezi? En, Jezi sèlman w ap rele, e pran w pran, ou antrave. Men se ki kote nou vle vin avè m la menm? Eben, ou menm apa a m renmen, mwen a Ti Plisin nou renmen tou? E vrèman, nou pa leve nan rankin man.